Bonswa, bonswa, chak frè, sè, zanmi entènot. Mwen salye nou trè fò aswè a. Sa fè bokou de jou depi ke mwen pa gen chans parèt sou chanèl la. E sa te vrèman pote mwen, vi ke mwen pa janm vini pou m vin salye nou. E jan ke mwen toujou di nou, tan an pa tèlman pèmèt, tan pa tèlman pèmèt pou ke nou parèt. Men nou pa janm sispann travay. Nou travay sou yon lòt fòm. Vi ke pasyon an se pa pou wè vizaj nou, men n kwè mesaj yo toujou rive atravè odyo, nou pa janm sispann fè sa. N ap batay paske lè la li deja fini, kote ke Jezikri deja nan pòt la, e kounye a la mwen ka di ke se rasanbleman an k ap fèt, kote tous les élus dwe bat pou yo rejwenn yo, tous les appelés de Dieu, tout òm vokasyonèl yo, sa ki t ap batay, sa dyab te mete konfizyon, divizyon nan mitan yo. Ebyen, se nan moman pou zye yo louvri pou yo wè sa dyab ap fè a. Ebyen, pou yo kapab rejwenn, pou yo pèmèt pou yo sanble. Menm jan apot Pòl te di, ayez les mêmes sentiments qui étaient en Jésus-Christ. E nou tou pwofite okazyon an pou lanse yon apèl a tout pastè ki divize, si reyèlman se yon sèl Bondye a ki te rele nou, pito nou rele youn lòt pou nou chita pito, ebyen pou nou kapab pran, ebyen baz levanjil la, paske apot yo pa t janm divize. Si n sonje nan legliz Korent te gen yon divizyon konsa k pete, kote pèp la te divize antre yo, ebyen yon gwoup moun te di yo pou Pòl, yon gwoup te di yo pou Apolòs. Lè Pòl, pandan l te ayè, li tande sa, epi l rele pou l di, non mesye, sa a pa gen dwa fèt, paske nou dwe konnen, Pòl plante, Apolòs awoze, se Kris k ap fè travay la pouse. Pa gen youn ki pi enpòtan pase lòt, sèke tout sa ki enpòtan, se Kris la. Èke pa gen okenn rezon la a pou nou ta divize nan nivo sa a. Nou tou fè lemonn wè, enben se pwòp vant nou n ap defann. Nou tou fè wè, se makèt nou, famasi, boulanje, pen nou n ap fè, paske pa gen sèl, pa gen okenn rezon la a, si se Bondye ki rele nou mesye, pou nou ta divize konsa. Pafwa se sou yon pwen nou divize, pafwa se sou doktrin nan antyèman, men m ap di nou sa aswè a, kèlkeswa lè w ap tande m nan, tout sa k mete divizyon anndan legliz yo, se paske chak pastè vin ak yon doktrin. Se sa k mete divizyon an. Sepandan nan 1 Korentyen chapit 3, apot Pòl di m konsa, se li Leseyè itilize kòm enjenyè a pou poze fondasyon an. Nou konnen Izrayèl te gen lalwa, men nou menm Kris ban nou le fondement des apôtres. Nan 1 Korentyen 3 vèsè 10, Apot Pòl di, se li k poze fondasyon an, men l konnen gon pakèt nèg k ap vin bati sou li nan jan pa yo. E pou tout moun veye pou yo konnen jan y ap bati. Li di an chak moun ap vini ak sistèm pa yo. Men pa bliye fondasyon an deja la deja. Pa gen pwoblèm pou w ta rele legliz la legliz de Dye, men pa bliye se menm doktrin nan pou l ye. Pa gen pwoblèm pou w ta rele legliz batis, men se menm doktrin nan pou l ye. Pa gen pwoblèm pou w ta rele l kò de Kris, se menm doktrin nan pou l ye. Pa gen pwoblèm pou l advantis, pa gen pwoblèm pou l apostolik, pa gen pwoblèm pou non ba li a, men se menm doktrin nan. Pa gen pwoblèm pou l gen tabènak, men se menm doktrin nan. Nou pa gen pwoblèm pou rele l chalòm, nou pa gen pwoblèm pou rele l mirak, nou pa gen pwoblèm pou rele l Betesda, men se menm doktrin nan. Toutotan ke n pa rejwenn sou menm fondman an, n ap toujou divize, paske l di pèsonn pa ka poze yon lòt ke linye apostolik la. Sa k fè nan Galat premye, apot la di konsa, si gen yon moun ki vin anonse nou yon lòt levanjil, menm si l ta swadizan yon zanj, dizon, ebyen nou te mèt di l modi, di l anatèm, paske pa gen yon lòt doktrin ki ka preche, enben ke sa legliz primitif, enben ta pratike a. Enben, mè byeneme, nou ka remake tan fini. Kote la a, dènye revòlt apot Pòl te di gen pou fèt kont Kris la, nou deja wè l ap fèt, selon 2 Tesalonisyen chapit 2. Ènmi ap travay anba chal la, l ap travay anba chal la, paske 666 la, li t ap travay lontan anba chal, li vle parèt literalman. Literalman, e m parèt pou ke m motive w davantaj, pou ke ou rasanble pye w si w te gaye nan levanjil la, bat pou w pran levanjil la a kè, bat pou w rantre egzakteman sou fondman verite a, paske lè a deja rive. E se revòlt la m ka di w k ap rasanble, batay la pral kòmanse. E m ap di tout sòlda yo, regwoupe nou, rejwenn nou. Nou pa nan moman pou n divize, e nan moman pou nou antann nou, e nan moman pou nou ini nou, pou nou kapab mennen dènye batay la. Nou p ap mennen de lachè, paske apot la di konsa, Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. E n kwè kèlkeswa sa y ap chache fè, ebyen yo p ap ka fin a legliz la. Paske Ewòd t ap chache fin avè l depi a la venue de Jésus-Christ, depi lè l wè etwal la, li t ap fè yon jan pou l te fin avè l. Men l pa t kapab. Wi, Jezikri mouri. Se te misyon l pou l rantre dan le tonbo. Se te al preche. enhen, moun ki te mouri depi sou le tan de Noe, selon 1 Pyè 3 vèsè 21. E answit ankò, pou l t al sezi kle lanmò. Se sa k fè l di, Je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Gade, legliz la deja gen viktwa deja. Depi lè Kris te kriye, Hum wi, tout est accompli, e viktwa te deja nan men l. Paske l te di tout pouvwa m'a été donné dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Men mes frères et mes frères et sœurs, pardon, kèlkeswa kote w ap tande mwen, Chili, Kanada, Brezil, an Frans, Ayiti, Sendomeng, Gwadloup, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, m ap di w konsa, degaje w, mete kanson nan tay ou, paske lè a rive. Menm jan apot la ap di nan Apocalypse chapitre 13, lè a rive pou sa k pral nan prizon, ale nan prizon. Sa k dwe mouri anba kout nepe a la manyè de Jak dwe mouri. Ebyen sa k dwe nan kouri nan mawon dwe nan mawon. Paske gen de bagay nou kòmanse pap asèpte yo. Kòmanse sou piki sa a, m tande y ap rele piki kowonaviris la. E m di w konsa, si w vle pran l ou te mèt pran l. Men m konnen, selon Apocalypse 13 la, Li di kanta pou moun ki gen non ekri, yo pap asèpte l. Yo pap asèpte l. Dayè, ki sa Jezi di? Wi, si yon moun dakò pèdi lavi l, akoz de li l ap genyen l. Mwen m pap pran piki akoz de non Jezi, paske non Jezi se pi gwo piki k genyen. M pap pran l. E kèlkeswa sa yo ta vin avè l ankò, m pap pran l, paske san Jezi enjekte nan mwen deja, m pa bezwen l. Si yo pa vle m sou latè, ke yo retire m sou latè, m al jwenn Sovè m nan pi rapid, paske l s on lè k rive, sa t ap travay anba cha l, si yo ka enpoze ak piki a, pou yo ta rive di, kòm se nan bouch moun poko wè presèt la ekri, pou yo di si yon moun pa pran l ou pap k achte ou pap ka vann, enben m deja kite latè mwen menm. Si yo di m pa ka vwayaje, konnen m deja kite latè, e m deja prè pou tout sa k ap vini. E chak sòlda k dakò l, leve men w di non pa dakò. E m di w pa dakò, m ankouraje w pa dakò, s on sistèm riz li ye, se ènmi an k ap travay anba cha l. Louvri zye w sòlda, pran zam ou, foure l nan san, epi ann avanse. A la gè kòm a la gè, epi a deja nan san. N ap avanse. Tout ti mesye Glorieux yo, fondman dèzapot yo, m ankouraje nou ann avanse. Mesye ann avanse. Ann mete ti ipokrizi atè. Ann mete ti ògèy atè, ti rankin atè. Ann mete ti chache lajan atè, ti defann vant atè. Mesye pastè yo, lè a rive pou n sispann batay sou rezo sosyo, lè a rive, se lè pou n regwoupe nou la a nan figi demon la a, pandan y ap travay la, yo pral regwoupe yo, yo pral, wi, yo pral fè yon sistèm la a k ap yon sèl relijyon. E se sa y ap fè, paske yo reyalize se nou k divize latè, pandan n ap batay youn ak lòt, avèk yon sèl Bib nan men nou. E yo santi sistèm nan, se sa k fè yo pral regwoupe nou la a, yo pral ban nou yon sèl relijyon. Enhen, nou p ap ka batay ankò. Men kanta pou mwen, m p ap ladan l. Mwen p ap ladan l, e tout sòlda k p ap ladan l, se pou leve kanpe nan tan an, pou di non, nou pa dakò. Wi, nou pa dakò, nou pa dakò, nou pa dakò. Paske se yon sistèm dyab la anplwaye, se li k divize nou ankò youn ak lòt, se li menm ki divize nou. Enben, pou yo kapab fè sa fè a. Enhen, m swete zye nou louvri, paske se yon lè k rive la a. Menm jan Pòl te di, Réveille-toi, toi qui dors, car le salut est plus près de nous. C'est l'heure de vous réveiller. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Lè a rive, lè a rive. Prenez garde. Lè a rive. An nou avanse. Nou p ap rete nan wout. M swete ke Bondye beni w, ke l anjandre w, ke l sentire w, ke l ba w plis lafwa, men ke l soufle sou ou. Ou menm ki te fèb, ke l ba w fòs, ke l ba w lafwa, Ke l ogmante konviksyon w, ke l ogmante detèminasyon w, paske lè a rive, se yon batay li ye, yon batay contre le ciel et la terre, yon batay contre le mal et le bien, ebyen n ap batay, n ap kanpe, si n dwe al nan prizon pou n ale, kèlkeswa jan l vini an, levanjil menm dans la mort, n ap avanse, nou p ap obeyi, gen bagay nou p ap dakò l, paske labib gentan louvri zye nou, paske gen yon moman k ap rive, se gen yon mak si nou pa pran l, nou p ap ka ni achte ni vann. Enben nou gentan konprann sa, kèlkeswa sou fòm li ta vini, pou moun pa ka achte, pou yo pa ka vann, enben nou p ap dakò pran l. Nou pa t gen pwoblèm pou n te mete maskali a nan bouch nou, oubyen m ta di kachne a, nou pa t gen pwoblèm pou n mete l. Men sa n ap met anndan nou an, n p ap resevwa l. Jamè n p ap pran l. Jamè pa pran l. Si w vle pran l, ou te mèt pran l, men on lè w a wè l pouse nan fwon w, on lè w a wè l parèt nan bwa dwat ou. Paske se pa tanpe yo pral tanpe w tankou bèf avèk fè cho, enben se yon mwayen konsa yo va itilize. Jiska mentnan m pa di w si se li non, men si w vle pran l, pran l, ou va rekonpans lan, men mwen m di w m p ap pran l, e m ankouraje w pa pran l. M swete Bondye beni w, m swete Bondye fè w gras, e m konnen deja gen de sòlda k kanpe kont li, e ki p ap dakò pran l, e k ap ankouraje moun pa pran l. Ann avanse, a la gè kòm a la gè.